Dye twa fwa sen, Papa m ki anlè k anwo nan syèl la, mwen di w mèsi, m remèsye non w pou sa w ye, pou sa w fè nan lavi nou, e pou sa w ap kontinye fè, Pè de glwa, m di w mèsi anpil, Pè. Mèsi pou jan w pwoteje lavi nou, pou jan w gade nou, sekirize lavi nou, Pè. Pou jan de tout pakou ke nou fè, Senyè Dye Toupwisan, ou la avè nou, ou pa lage nou, Seyè Dye Toupwisan. Mwen remèsye non w, mwen ba w glwa e louwanj ou menm sèl merite. Selès Pè, nou di w mèsi. Nou remèsye non w pou kòman w gran, kòman w fidèl, Pè de glwa, Papa cheri m nan. Kote nou te plonje nan fon somèy, Pè de glwa, nou te dòmi, Pè, Papa cheri m nan. Ou pa t kite ènmi an rive atenn souf nou, Pè de glwa. Malgre nan revelasyon nou fè, Pè, revelasyon nou fè, Pè de glwa, Papa cheri m nan. Si nou t ap swiv de revelasyon nou fè nan dòmi, Papa, nou pa t ap leve, nou pa t ap mache, Pè de glwa. Nou ta fè vi nou ap kalkile, ap panse. Men dèske Senyè, Senyè se Pè, ou te ba nou viktwa sou ènmi an, Pè de glwa. Ou te fè nou ranpòte laviktwa sou Satan ledyab, Papa. Li pa gen viktwa sou nou, Senyè. Nou di w mèsi, nou di w mèsi, nou remèsye non w. Malgre tout tantativ dyab la fè, men l pa kapab, Seyè Dye, paske w kanpe. Ou se le Dye de Jakòb, le Dye d'Israël, le Dye de Bartimée, le Dye de David, Abraham, Jakòb la. Pè de glwa, ou te kanpe pou nou, Seyè Dye, Papa. Nou di w mèsi, nou remèsye non w, Seyè Dye, Papa. Ke nou mande w, Letènèl dèzame, ou va akonpanye nou, Pè de glwa, de lapawòl ou nou pral pataje ak pèp ou, Pè de glwa, Papa cheri m nan. Nou menm, Senyè Dye, nou pa konn anyen non, Seyè Dye, Papa, nou pral di, men se ou menm ki pral met lapawòl nan bouch nou. Se ou menm ki pral dikte nou, Seyè Dye Toupwisan. Se ou menm, Pè de glwa, se bouch ou pral pale pou pèp ou a jwenn yon pawòl pou nanm, pou yo beni, pou yo konn kòman pou yo swiv ou, pou yo mache dèyè w, pou yo mache dèyè w, Pè de glwa, chemen ke w trase devan yo a, pou yo konn ki chemen pou yo swiv sou wout sali an, Pè de glwa, o non de Jezi. Nou pa priye w, Pè, se bon nou bon, men nou priye w nan non Jezi, Pitit ou ki viv, ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. Mèsi Senyè Jezi, Papa. Papa. Mwen vle konnen ou, o Sentespri, pale m de Papa. Papa, non gran, non pwisan. Bondye beni nou, ke lapè e lagras de Dye kouvri nou. Sa bouch ou di yo, men ou toujou akonpli yo. Frè ak sè m yo dan le Senyè. Ou te fè Abraram pwomès sa. Ou te di pou l konnen ke Ke lapè e lagras de Dye kouvri nou. Maten an nou pral pataje la pawòl de Dye ansanm. E Senyè, sa fè m konprann. Ki se Matye 16 vèsè 24. Aprè sa, Jezi di disip li yo, Si yon moun vle mache dèyè m, se pou li bliye tèt li, se pou l chaje kwa l sou zepòl li, epi swiv mwen. Amèn. Maten an, frè e sè dan le Senyè, kòman w ta vle swiv Jezi? Kòman w vle mache avèk Jezi? Kisa w lage pou swiv Mèt la, Senyè e Sovè w la? Kisa w kite pou swiv Papa a? Kisa k kanpe devan w? Kisa k kwaze an kwa devan w ki fè w pa ka swiv Senyè a? Kisa k bare wout ou? Kisa k bloke lavi w? Amèn. Kisa k anpeche w swiv Senyè a? Frè byeneme dan le Senyè, pa kite anyen dekouraje w sou wout la. Tout sa k devan w se yon kwa l ye. Pa di w ap lage sa, pa di w ap kite l. Gon pwoblèm ki kanpe devan w, s on eprèv li ye. Se sou ban levanjil la w ye. Se lakay Lesenyè w ye. Ou sou ban lakay Senyè a. Kisa w kite pou swiv Senyè a? Ki peche k kanpe devan w? Ki peche k bare wout ou? Ki peche k bloke lavi w? Amèn. Pa kite anyen peche w mache dènyè Senyè a. Amèn, amèn, amèn. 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 Tande kòman Leseyè ap pale avèk disip li yo. Li di l, Kisa k anpeche w swiv mwen? Jezi. Jezi, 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 Jezi. Si yon moun vle mache dèyè m, se pou l chaje kwa a sou zepòl li, epi swiv mwen. Kisa k kanpe devan w, frè m? I gon pwoblèm ki bare wout ou. I gon pwoblèm, nan, ou wè nan pwoblèm ou ye a, sa w ap andire a. Hein? Èske w di w ap kite wout levanjil la? M toujou di sa nan mesaj mwen. Moun pa konn kite levanjil. Se levanjil ki kite w. Di moman ke ou nan yon chemen k pa dwat avèk Senyè a, Sentespri Bondye ekate w. Paske ou wè, Sentespri Senyè a, se yon dra, se yon rad blan li ye. Li pa mele a tach. Paske ou wè rad blan, depi li pran yon ti tach, li parèt. Enben, Leseyè, se Lesenyè, wi, se Lesenyè. Lesenyè. Paske ou wè, depi ke w ap viv nan peche, li parèt sou vizaj ou, li make sou vizaj ou. Ou pa gen Sentespri Bondye anndan w ankò. Ou pa, Sentespri Bondye pa jwenn ou. Li pa jwenn ou pou l dirije w, pou l gouvène w, pou l mennen w sou wout sali a. Frè m, sè m, kisa w lage? Ki peche k ap wouji w? Tande jan sèvitè ap chante, Bondye Abraram. Souvan nou chante chante yo, nou chante l pou chante, men èske n chante l li fon efè nan nou menm? Èske Sentespri Bondye jwenn ou vre, li jwenn kè w, li jwenn lespri w, ou kite l dirije lavi w? Frè m ak sè m, si w kite Sentespri Bondye gouvène lavi w, mennen lavi w, w ap wè kòman lavi w chanje konplètman. Se yon jèn k ap pale avè w la la. Se yon jèn. Men m goumen, m goumen anba peche. Pou m sòti anba peche. Wi. M goumen anpil. Sentespri Bondye ban m fòs, ban m kouraj pou m lite ak peche. Pou m batay avè l. Paske m pa vle, m pa vle viv nan peche. Pandan w ap benyen nan peche a, si Jezi vin aswè a, ki kote w pral pase letènite w? Si pandan setan m ap pale avè w la la ou nan peche, Sentespri Bondye vini, Jezi vini, ki kote w pral pase letènite w? M pa pale w mò nan sekèy la non. E mò espirityèl la menm. Sa ap pi mal wi. Sa ap pi danje wi. Ou pral pase vi w, ou pral pase tout tan w nèt nan dife a. M pa vle sa pou ou. Non, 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 m pa vle sa pou ou. Matye 7 vèsè 13. Li di w pa Pòt jis la, pa gen anpil moun k ap pase ladan l. Men pòt byen laj la, pòt ki pi laj la, se ladan l k ap gen anpil moun k ap pase. Men ti kras ti sa k pou l ye, yon ti kras, yon ti minim, yon minim. Pa gen anpil moun k ap pase nan pòt jis la. Men mwen menm, fòk m pase nan pòt jis la. M pa vle pòt laj la mwen menm. Pòt laj la se pòt lanfè a, pòt dife a. Avè w m ap pale ou menm, avè w menm m ap pale. Avè w, avè w, Sentespri Bondye k ap pale avè w la maten an. Se Sentespri Bondye. Se li menm kite l jwenn kè w, kite l jwenn anndan w, kite l jwenn lespri w, kite l dirije lavi w. Epi w ap wè kòman lavi w chanje konplètman. Kisa w fè, frè m ak sè m yo? Kisa w fè? Hum? Kòman w kite Sentespri Bondye dirije lavi w? Kòman w kite Bondye jwenn ou? Kòman w kite Bondye jwenn ou? Frè m ak sè m yo, pa gen anyen deyò a, tande. Pa gen anyen deyò a. Tande Sentespri a pale m de papa m. Èske w pa ta vle rekonèt papa w? Hum? M ta renmen pou nou tout al chita adwat papa a. Pou nou tout al chita adwat papa a. Jezi menm k ap pale ak disip li yo, li di si yon moun vle mache dèyè m. Amèn. Ki sa l lage pou l swiv mwen? E di w chaje kwa a sou zepòl ou. Gon yon pwoblèm ki kanpe devan w, se yon kwa l ye wi. Se pa di ki w ap kite sa non. Se chaje l sou do w swiv Jezi. Chaje l sou do l swiv Jezi. Ou pa wè Jezi t ap tonbe, li leve anba kwa a. L ap pote l, se yon kwa. Se yon kwa k sou do l. Li te vin mouri pou peche mwen menm avè w yo wi jodi a pou nou te ka gen lavi. E jodi a la a, kisa w fè? Ou trèt Jezi? Ou trèt li? Hein? Ki manman, ki papa k ap gen yon sèl pitit gason l pou l voye l al mouri pou lemonn? Pou l voye l al mouri pou lòm? Yon sèl pitit la. Yon sèl pitit la. Voye l al mouri. Apre 4 jou, li resisite. Yo kouwone l ak pikan, yo ba l vinèg, yo klouwe l sou yon kwa. San l t ap vèse sou lakwa, se pou peche mwen menm avè w yo. Kisa w fè jodi a la, ou trèt li? Ou kondane l ankò? Èske w te konnen a chak peche w fè w kondane Jezi sou kwa a? Se klouwe w klouwe l sou kwa a plis? Ou mechan, ou malonèt. E w tande lapawòl? Ou mache legliz? 52 vèy de nwi, 52 jedi pa rate, 52 madi pa rate. Hein? Frè m, sè m, avè w m ap pale. Pou wè pou fè tout jou sa ap mache nan jèn. Hein? Pou lavi w pa kòrèk avèk Kris? Pou lavi w pa kòrèk ak Sentespri a? Tout ou t ap mache nan jèn yo, ou t ap al legliz le dimanch, ou pa rate yon jou dimanch. Ou pa rate yon dimanch maten. Ou pa rate l, ou pa rate l, ou pa rate l yon jedi. Ou pa rate yon madi jèn. Ou pa rate yon vandredi vèy de nwi. Ah! Dèyè kisa w te ye? Ou te dèyè kay? Ou dèyè pitit? Ou dèyè viza? Ou dèyè vwayaj? Ou dèyè yon bon yon bon fiyanse? Ou dèyè yon bon mari? Hein? Dèyè kisa w ye? Dèyè kisa w ye? Ou pa dèyè Sentespri a vre? Epi pou fè tout tan sa yo, w ap mache nan jèn, w ap mache legliz nan vèy de nwi. Ou pa asepte Lesenyè Jezi kòm Sovè w. Ou pa kite Sentespri de Dye jwenn kè w. Ou pa kite l pèse kè w. Hey! Pou fè tout tan sa yo, w ap mache legliz. Lavi w pa chanje. Lavi w menm jan. Lavi w plis ke yon payen. Pou yon payen k ap di w, koute mo k ap sòti nan bouch yon sèvitè chak jou legliz, chak jou nan vèy de nwi. Avè w m ap pale. Avè w m ap pale. Avè w m ap pale. Pou lavi w pa chanje. Ou pa janm aksepte Jezi kòm sovè w. Ou pa janm evanjelize vwazen vwazin bò lakay ou a. Pou di kòman Jezi bon, kòman Jezi gou, li pa rebitan. Zanmi m, frè m, sè m, kisa w ap fè? Sa w ap tann? Pa gen lè ankò, pa gen dat, pa gen jou non. Nan dènye jou a, nan dènye lè a, nan dènye tan nou ye. Levanjil di dènye tan. Sa w ap fè? Kisa w ap fè? Hein? Dèyè kisa w te ye? Ou dèyè byen materyèl, men ou pa dèyè vi espirityèl ou. Ou pa dèyè lè ou mouri, ki kote ou pral pase letènite ou. Pou wè, pou fè tout tan sa yo, w ap mache legliz, lavi ou pa kòrèk ak Bondye. Ou mechan, ou malonèt. Ou pa yon jou ou ta pran jenou, ou ta rive legliz la, ou pran jenou, ou desann sou jenou, ou di Jezi, fè m konprann ou, fè m konn kiyès m ap adore a, fè m konn kiyès m ap lapriyè a, fè m jwenn ou. Ou mechan. Ou mechan, ou mechan, ou mechan, ou mechan. Ou mechan, kè m senyen pou ou. Kè m senyen pou ou, tande. Kè m senyen pou ou. Ki kote ou prale? Nan pòt laj la ou vle antre? Ou pa vle antre nan pòt jis la? Se pòt jis la k ap bon pou ou, tande. Se li k bon pou nanm ou. Se li k bon pou nanm ou ak Sentespri a. Se li k bon pou ou, tande, zanmi m, frè m, sè m. Asepte Jezi kòm sovè w, tande. Ou pa vin pran l pou m di w pap mouri non, se pa sa m di w non. M pa di w vin pran l, w ap gen byen materyèl. Men, Jezi devan. Byen materyèl yo se degilye. Ou wè depi w lapriyè Bondye, ou desann sou jenou, ou pran po vant ou, devan Leseyè, rès ti bagay materyèl sa se degilye devan Bondye wi. Sa l ap ba w la aprè. Men gen Sentespri Bondye avan. Fò w kite bon Sentespri Bondye dirije lavi w. Dyab la pa ba w anyen. Dyab pa kreye anyen. Se Bondye k kreye tout bagay. Bondye kreye tout bagay, Jan premye vèsè premye. Bondye kreye tout bagay nèt. Ou pa kab sèvi Bondye pou di pou lavi w pa kòrèk. W ap jwenn a pwoblèm sou wout la, w ap jwenn a difikilte wi. Menm manman w, papa w, frè w, sè w, zanmi w, kòlèg de travay ou, tout ap kanpe an kwa devan w wi. Men se yon kwa k sou do w, pa lage l. Swiv Jezi. Se yon kwa l ye. Se sa kwa a wi. Depi w asepte Jezi, w ap rankontre a difikilte sou wout la. Ou p ap jwenn tout bagay fasil vre. Non, ou p ap jwenn tout bagay fasil. Ou p ap jwenn li fasil. W ap rankontre ak pwoblèm, difikilte. Tout ap leve kont ou. Si Jozèf, tout frè l yo, sè l yo te vle wè l, li pa t ap rive kote l rive a. Fò yo leve kont ou nan kay la pou sòti. Fò yo leve kont ou. Fò tout kanpe kont ou. Pou pa gen youn ki pou ou. Epi se lè a Jezi pral pase avè w tande. Se lè a Bondye pral pase avè w. W ap rankontre a pwoblèm. Se yon kwa l ye. Chaje l sou do w. Chaje l sou zepòl ou. Pa kite peche pran nanm ou. Pa kite peche pran devan w. Toujou mande Bondye fòs. Lapriyè. Pou gen fòs devan dyab, devan satan, devan baka. Pou reziste devan yo. Pou peche pa atenn lespri w. Pou peche pa ka kanpe devan w. Pou gen fòs devan peche. Pou ap mache sou peche. Li lapawòl, tande lapawòl. A chak fwa ou li yon vèsè nan Bib la, lespri w plis ouvri sou la parole de Dieu, tande. W ap wè kòman nanm ou ap chanje kòrèkteman. Tande? Swiv Seyè a. Ou p ap pèdi sou wout la. Ou p ap, gade, ou p ap regrèt. M toujou gen sa nan mesaj mwen wi. Ou ka regrèt paske w te pran Jezi two ta. Men ou pa ka regrèt paske ou asepte Jezi kòm sovè w. Ha ha! Hein, zanmi m? Hum? Kisa w fè? Sa w lage? Sa w kite pou swiv Jezi? Ah! Kisa w lage, zanmi m? Kisa w abandone? Pou swiv Seyè a. Souple, tanpri. Swiv papa nou tande. Ou p ap wont, ou p ap santi wont devan ènmi an. Se ènmi an ki pral mache tèt bese devan w. Ènmi an pral mande w padon. Ènmi an pral di w priye pou li. Tande? Bon, Bondye menm, li pral fè w menm sa l te fè a Moyiz la. Menm jan l te fè Farawon al mande l padon, al di, priye Bondye w la pou mwen. Priye pou mwen, mòy. Se konsa Bondye pral fè w nan katye, nan zòn kote w ye a. Ènmi sa a k kanpe devan w nan, pa di w ap sòti, w ap kite sa, tande. Se yon kwa l ye. Pote, pote l, chaje l sou zepòl ou. Swiv Seyè a. Mache dèyè Senyè a. Epi w pral wè byenfè Jezi nan ou. Ou pral wè kòman Bondye ap mache avè w. Ou pral wè kòman Bondye ap ba w viktwa sou ènmi an. Ou pral wè kòman w ap mache sou li. Ou pral wè zòn sa a, se ou k pral leve l nan do w pou Jezi. Se pa pou non w non, pou non Jezi. Pou non Jezi glorifye nan zòn sa a, nan katye sa a kote w ye a. Zanmi m, frè m, sè m, swiv Senyè a, tande, ou p ap pèdi, ou p ap echwe, ou p ap regrèt sou wout la, tande. San Jezi, ou pa ka viv. Ou te gen dwa wè w fè tout tan w san Jezi, men ou pa ka mouri san Jezi, tande. E bon m di w byen ankò, Matye 19, eskiz, padon, Matye 28 vèsè 19. Li di w konsa ke ale patou kote sou latè. Preche la bòn nouvèl la. Ba yo l! Ansenye yo! Menm jan m te ansenye nou an tou. Sa ki kwè yo va, sa ki kwè yo va sove. Sa ki pa kwè yo va kondane. Ou asepte Senyè Jezi, ou gen dezan, twazan ou pa janm batize. Ou gen katran ou pa janm batize. Men mwen sa te rive m wi. Sa te rive m wi. M asepte le Senyè Jezi. Humm Depi 2010, desanm 2010. M asepte le Senyè Jezi. M pral chèche l pou m vin di nou ki jou, ki dat, ki lè l te ye nan 2010 la. Men, m asepte le Senyè Jezi desanm 2010. M legliz chak jou. M nan vèy de nwi chak jou. Lè m di w m nan vèy de nwi chak jou, chak vandredi, chak dimanch m legliz. M pral ba ou wi, m pral di w wi. M al nan jèn le pafwa, m al nan jèn, m te konn al nan jèn pafwa le jedi a madi, pafwa. Men m pa t konn ale chak jou. M pa t konn pran ni, m pa t konn pran menm jan m te konn te itilize vandredi, m pa t janm rate yon vandredi sware vèy de nwi m. M pa t konn fè l konsa ni nan jedi, ni nan madi. Pafwa, yon lè konsa, m ale jedi, m ale yon madi, yon lè konsa. Men m pa t konn ale tout madi yo, tout jedi yo, souple. Men, frè m ak sè m yo, m potko konn kiyès m ap swiv la. M potko konn kiyès Konn kilè m vin kon, ou konn kilè m vin batize? E mwen m te di, Seyè, lejou ke m batize, afè fònikasyon, koupe sa sou lavi m sèk! Lejou ke m batize, Seyè, m plonje avè w, plonje anba dlo a, m plonje ak peche, m kite ak peche, m moute ak onksyon. M vin batize jis 2017 wi. Non padon eskiz. 2017, 2018. 22 fevriye 2018. M batize. Wè konbyen tan m fè? Ou wè konbyen tan m fè? Levanjil la potko travèse m. Levanjil m ap jwenn la, m pa t jwenn yo. Non, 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 m pa t jwenn yo. M pa t jwenn yo konsa, non. M pa t jwenn yo konsa. M te plis ap kouri dèyè byen materyèl. M te plis ap kouri dèyè byen materyèl, men m pa t dèyè Seyè a. M pa t dèyè Lesentespri. M pa t dèyè Jezi pou l te dirije lavi m. M t ap kouri dèyè djòb, paske se yon bòs ebenis m te ye. M te dèyè mirak, bon m di w li klè. M te dèyè mirak. Men m pa t dèyè Jezi vre. Men jodi a m vin di w sa sè m, frè m. Sispann kouri dèyè mirak. Chak lè li mèt lakay ou, ou pran po vant ou. Di Senyè, moutre m kòman pou m swiv ou. Amèn, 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 amèn. Di Seyè, moutre m kòman pou m swiv ou, moutre m chemen ke w trase devan m nan. Jezi, ban m diksyon lavi. Dikte m sou wout sali an, paske m vle swiv ou, m pa vle pèdi. Di Seyè, m vle mache dèyè w, m vle mache avè w, m vle pote kwa. Paske se ou menm sèl ki ka chanje lavi m, ki ka restore lavi m, ki ka transfòme lavi m. Mande Seyè a sa, tande. Epi w ap wè kòman l ap mache avè w. W ap wè kòman l ap, kòman lavi w ap chanje konplètman. Lavi w ap chanje! Gen zanmi m, lè m asepte Lesenyè Jezi kòm Sovè m, yo di jèn gason pa konn levanjil, pa konn, pa konn, pa ka fè levanjil. Jèn gason pa ka konvèti, se sa yo te di m, zanmi m. Di m jèn gason pa ka fè levanjil. Malgre m te konn nan vèy de nwi. M te konn al legliz regilyèman chak dimanch. Fònikasyon ap koupe m! Jezi. Mèsi Seyè. Se sèl Bondye ki ka Bondye. Se sèl Jezi ki ka Jezi. Apre Jezi pa gen ankò. Fònikasyon fini a lavi m! M pa t kite Jezi dirije lavi m. Ou menm jèn gason, mayestwo legliz, mizisyen yo, avè nou map pale, travay pou Lesenyè tande. Pa kite fònikasyon pote w ale tande. Ou pap gen pyès gras Sentespri nan ou tande. Ou pap ka, ou pap ka preche levanjil la tande. Ou pap ka bay li jan pou bay li a tande. Paske depi w kite peche pran devan w, peche pran lavi w, li bon pou kò a. Li bon pou kò a, li pa bon pou nanm nan. Li pa bon pou nanm nan, li bon pou kò a. Se pou kò a l bon zanmi m. Souple tanpri. Kite Sentespri a dirije lavi w. Kite l gouvène lavi w. Epi, w ap wè kòman l ye nan lavi w. Tande? W ap wè. W ap wè. W ap wè kòman lavi w ap mache dwat. W ap wè kòman w ap transfòme nan levanjil. W ap wè, se konsa w ap rete. W ap mache sou Satan Ledyab, w ap mache sou baka, sou demon, wi. Paske, si w nan fònikasyon, ou pa ka fè levanjil. Ou pa kapab, ou pa kapab fè levanjil la. Ou pa kapab, ou pa kapab, ou pa kapab, ou pa kapab! Ou pa kapab. Ou gade pou wè, pou gen yon vwazen, yon vwazin bò lakay ou a, ki posede pa dè demon. Pou w la, chak dimanch ou legliz, chak vandredi ou nan vèy de nwi, chak jedi ou nan jèn, chak madi ou nan jèn, epi yo rele w pa ka priye avè l. Hein? Dyab la mande pou l pran kòlèt ou lè w parèt. Depi fason, depi nan parèt ou sèlman, li just, depi l gade w sèlman, se pou dyab la pati. Se pou l di l prale, l pa prete. Men yon dife k vin pou boule l. Kote w sot a dife sa a? Kite m! Kite m ale! Y ap di w kite l ale, paske se pa ou k ap ka chache l non, se Sentespri a k nan ou a. Ou gon w dife nan zye w ki klere l. Amèn, alelouya! Dife sa a k ap boule l. Men kite Jezi jwenn ou. Kite Sentespri Bondye sele w, sezi w. Tande! Dyab pa ka kanpe devan w. Baka pa ka kanpe devan w. Demon pa gen pouvwa devan w, tande. Souple. Tanpri. Kite, kite Sentespri a jwenn ou. Kite l dirije lavi w. Ke lapè e lagras de Dye va kouvri w. Pa bliye tande. Jodi dimanch ki se 2 me 2021. Aplike mesaj sa, tande mesaj sa se pou ou wi. Mete l nan lavi w. Li labib, li lapawòl, tande. Matye 16 vèsè 24, tande a 25. Li l. Matye 7 vèsè 13 a 14, li l. Ou p ap gen tèt vire. Toutotan w ap li lapawòl de Dye, w ap wè Sentespri ap demere nan ou. W ap wè lavi w chanje konplètman. M konprann ou, m konprann, m konnen peche a kanpe devan w vre wi, men peche a bon pou kò a, li pa bon pou nanm nan non tande. Ou p ap sove non. Si Jezi vin jwenn ou nan sa w ye, ou pa ka sove non. Ou gen de madanm, ou gen de fiyanse, ou pa ka sove non. Ou pa ka gen de fiyanse, ou pa ka gen de mennaj, ou pa ka gen de madanm, ou pa ka legliz pou w gen de madanm, ou pa ka legliz pou w gen de mennaj. Sa w ap fè la a? Hein? Ou pa ka legliz pou gen de madanm, pou gen de mennaj. De fiyanse, padon. Ou pa kapab. Li pa bon pou ou. Ou p ap sove sou wout la. Yon sèl pou gen. Yon sèl pou gen, tande. Pa bliye, mesaj sa se pou ou li ye. Aplike l, mete l an aplikasyon lakay ou. Ke lapè e lagras de Dye kouvri w. Ke gras Bondye demere anndan w. Ke gras Bondye poze sou lavi w. Ke Sentespri Bondye poze so l la sou ou, tande. Ke so Sentespri a poze sou ou, poze sou lavi w. Ke li sezi lavi w menm pandan m ap pale avè w la la. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Ke l kouvri w, ke l transfòme w. Dan le puisan non de Jezi Kri. Ke lapè e lagras de Dye kouvri w. Bon dimanch dan le Senyè. Amèn. Jezi. Bon m kite w a ti mizik sa toujou. Transfòme. Beni nanm ou. Beni nanm ou tande. Wi. Kisa w fè w menm? Amèn. Amèn, amèn. Mèsi Senyè. Bondye Jakòb la, sa bouch ou di yo, men w akonpli yo. Bondye Abraram, Bondye Izaak, Bondye Jakòb la, m adore w, ey ananmen, m adore w, lavi mwen nan men w, m adore w, legliz la nan men w, m adore w, pèp ou a. Mèsi Seyè. Jezi, Jezi. Amén. Que Dios te bendiga. Gloria a Dios.